Bonjou, bonswa YouTube. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou. Videyo jodi a, anvan m ale pi lwen. Abòne a chanèl la, pataje l, like li. Kòmante. Voye l bay yon zanmi w. Videyo jodi a, li baze sou renmen tèt ou. Ou dwe renmen tèt ou. Ou sipoze renmen tèt ou ke tout bagay nan mond lan. Ou sipoze renmen tèt ou a tout defo w, a tout kalite w. Si w pa renmen tèt ou, pa gen moun k ap vin renmen l pou ou. Ou sipoze renmen tèt ou. Menm si ou ta manke yon ponyèt, ou ta manke yon bwa, ou sipoze renmen tèt ou konsa. Pa janm di, se jan w wè lòt moun nan ye konsa w ta renmen ye. Non. Ou sipoze renmen tèt ou jan w ye a. A tout defo w, a tout kalite w. Pa janm di, oh, ou ta renmen menm jan avèk moun sa, moun sa gen si gen dat ou pa gen nan kò w, non. Ou sipoze renmen tèt ou. Ou ka travay pou w vin pi bon ke jan w bon an. Men, ou sipoze renmen tèt ou. Ou sipoze renmen tèt ou ke tout bagay nan mond lan. Ou sipoze renmen tèt ou ke tout moun. Ou sipoze met tèt ou an premye. Si w pa mete tèt ou an premye, li p ap bon pou ou. Sa ka menm rann ou echwe nan lavi a. Paske, lè yon moun vin nan vi w, ou p ap janm konnen si w renmen tèt ou. Lè li konnen ke w pa renmen tèt ou, lè li vin nan vi w, l ap di w bagay ke li renmen w, ke ou menm lè yon moun renmen w, w ap konn sa lè w renmen tèt ou. Paske w deja renmen tèt ou. Si yon moun vin nan vi w, li pa renmen w, ou pa gen pwoblèm. Si yon moun di ke li renmen w tou, ou p ap gen pwoblèm. Ke li renmen w, li pa renmen w, ou p ap gen pwoblèm paske ou menm ou deja renmen tèt ou. Nou sipoze renmen pwòp tèt nou. Nenpòt jan nou ye, nou ka rann tèt nou. Nou ka travay nan nou pou nou vin pi bon ke jan nou bon an. Ke jan ou bon an, ou ka fè pi efò, plis efò pou vin pi bon ke jan ou bon an. Men ou sipoze renmen tèt ou. Gen yon moun k ap vin nan vi w jan w ye a, l ap renmen l. L ap renmen l paske l ap renmen w a tout defo w, a tout kalite w. L ap renmen w renmen pwòp tèt ou. Se konsèy sa mwen te pote pou nou, pou nou renmen pwòp tèt pa nou. Mwen panse, si w pa t renmen tèt ou, si tèt ou pa t premye nan vi w, kounye a, ou ka met tèt ou an premye, ou kapab renmen tèt ou. Ti videyo sa, pataje l bay yon zanmi w, yon fanmi w, ki renmen tèt li e ki pa renmen tèt li. Menm si li te renmen tèt li, li pa t renmen tèt li, ou ka toujou voye l pou li, epi l ap voye l pou yon lòt moun pou pataje videyo a pou l ka rive sou anpil moun. Paske gen anpil moun nan mond lan ki pa renmen tèt yo, ki pa gen tan pou tèt ou. Fò w gen tan pou tèt ou, fò w renmen tèt ou. E lè yon moun renmen tèt li tou, sa vin rann li renmen moun ki bò kote l. Si nou pa renmen tèt nou jan nou ye a, li p ap bon. Fè efò pou nou kapab renmen tèt nou jan nou ye a. Pa okipe moun k ap di ke nou pa bon. Renmen tèt nou jan nou ye a, tout defo nou, a tout kalite nou. Ti videyo sa a, mwen pote pou nou jodi a, pataje l, like li, voye l bay yon zanmi w, epi kòmante, di m konsa, si w renmen tèt ou oubyen si w pa renmen tèt ou. Mwen panse si w pa t renmen tèt ou, videyo sa a ka pran ou pi renmen tèt ou. Epi, ekri nan kòmantè a si w renmen tèt ou e si w pa renmen tèt ou. Epi si w pa renmen tèt ou, mwen panse ou pral renmen tèt ou kounye a, anpalan de videyo sa w fin gade a. Ok, bye! Se te zanmi nou, Molène Estime ki te pote videyo sa pou nou. Bye!